fwa ou konn al nan yon pak epi ou wè yon siy ki di "Do not feed the animal"? Anpil fwa nou pran siy sa, nou entèprete l pou yon lòt fason. Kisa li vle di? Èske li la se si nou bay animal yo manje epi y ap mouri? Non, se pa sa li vle di. Li vle di konsa, si chak fwa nou vin isi an epi nou bay zannimo yo manje, zannimo yo ap pèdi abilite pou yo pou pwòp pa yo pou y al nan raje an al chèche manje. Lè w al nan yon zoo, ou wè menm siy nan. Lè w al nan yon raje kote zannimo abite, ou wè menm siy nan. Bon, imajine konbyen moun ki la jodi a nan pak la. Si chak fwa nou vin la, nou bay zannimo sa yo manje, èske y ap janm al chèche manje? So, se de menm ke pou nou menm k ap viv nan yon lòt peyi, ki ap ede fanmi nou an Ayiti. Anpil fwa nou pran pou nou ede yo. Nou just ba yo san nou pa montre yo kijan pou yo chèche, kijan pou yo fè miltipliye. Gen yon sin, gen yon pwovèb an anglè ki di konsa, feed a man one, give a man one fish, you did a good thing for them. But teach a man how to fish, ou fè yon pi bèl bagay pou li. Sa vle di ke montre yo, bay yon moun yon pwason, ou fè yon bon, yon bèl choz avè l, men montre l kijan pou l peche, se beni ou beni moun sa. Anpil fwa nou menm k ap viv an Ayiti, k ap viv isi, nou just wè fanmi nou an Ayiti, chak fwa yo voye mande nou yon 50 dola, nou voye 50 dola pou yo. But nou pa janm pran pou nou envesti nan mouvman yo. Kijan pou yo miltipliye 50 dola sa n ap voye a? Èske w sonje byen lè Jezikri te bay, ou kwè se pa 500 moun li te bay, m pa sonje konbyen moun, but li te bay yon mas pèp yon manje. Apre sa, lòt fwa, lè yo te al dejanbe dlo an, y al tann Jezi, yo pa t al tann li pou sa li te reprezante, yo t al tann li pou manje li te ba yo. Sa vle di ke lè w pran pou ede yon moun, ou pa jis ede l, men montre l kijan pou l miltipliye. Se mesaj sa m pote pou nou jodi an. Silvouplè, pran l, panse avèk li, e pale avèk moun ou konn ap ede yo tou. Mwen di w mèsi paske w te branche ak Paycam Studio, yon lòt vizyon. Mèsi.